Matant ou se yon machann mango. Li prete w yon panye mango pou vann. Ann di pri panye mango nan zòn nan se 1000 goud. Matant ou pase yon kondisyon avè w kote l di w w ap ba l sèlman 300 goud lajan kach. Rès lajan an, sa vle di 700 goud ki rete a, w ap remèt li l sou 25 an. Sèl sa matant ou mande w, nan 700 goud w ap remèt li sou 25 an, w ap mete sèlman 1% sou lajan sa a. Kidonk, sou chak 100 goud, w ap mete sèlman 1 goud lè w ap remèt li. Matant ou pa bezwen konnen konbyen kòb ou revann panye mango a. Sèl sa l konnen, li prete w yon panye mango ki koute 1000 goud. Sa vle di, ou kapab vann panye mango sa 1500 goud kote w fè 500 goud benefis, anplis avantaj bab ak moustach matant ou ba ou a. Kondisyon matant ou pase avè w, se kòb ki nan men w lan, avan w remèt li l sou 25 an, se nan bagay ki pou amelyore lavi w pou w envesti l. Pa egzanp, ou kapab mete l nan lekòl, nan konstriksyon oubyen nan lasante. Ann di kounye a ou se Ayiti, matant ou se peyi Venezyela epi mango yo se petwòl. Eben, men sa ki akò Petwokaribe a. Akò Petwokaribe a, se yon akò peyi Venezyela siyen ak Leta ayisyen. Venezyela prete Ayiti petwòl, Leta ayisyen vann petwòl la ann Ayiti bay konpayi ki vann pwodui petwolye yo. Petwòl ki soti Venezyela antre nan men yon enstitisyon ki rele Biwo Monetizasyon dè Pwogram Dèd o Devlopman, BMPAD. Se BMPAD ki distribiye petwòl la bay konpayi prive ki nan peyi a ki vann pwodui sa yo. Konpayi yo peye BMPAD ak lajan kach nan yon delè ki pa depase 30 jou. An fonksyon pri petwòl la sou mache entènasyonal la, Leta ayisyen gen pou l peye Venezyela yon kantite kòb kach. Epi rès la, l ap peye l sou 25 an ak yon to enterè 1%. Jiska mas 2018, dèt Ayiti pou Petwokaribe a te 1,8 milya dola ameriken. Sa fè chak grenn Ayisyen dwe peyi Venezyela apeprè 180 dola ameriken. Mare yo, mare yo, mare yo, mare yo. Pataje le live. On va vous laisser. Mare yo, mare yo, mare yo. Mare yo, mare mare yo pou mwen. Mare yo, mare yo, mare yo, mare yo. Mare yo, mare mare yo pou mwen. Konba k ap fèt la, s on konba istorik ke l ye. Fòk ou patisipe ladan paske s on konba peyi, s on konba pèp li ye. 3,8 milya dola depanse, on sèl kesyon, nan men ki moun kòb la ye? Nan ki bank li kache oubyen ki bò l kache nan peyi a? Se kesyon sa a nou menm ki Monreyal, Ayisyen k ap viv nan Monreyal, nou vin sou beton an nan Pak Tousen Louvèti pou nou poze kesyon sa a otorite yo, ki bò kòb Petwokaribe a ye silvouplè? Pa gen wout pa bwa. Nan faz Ayiti rive la, lè tout moun klè ke enjistis sa a, gaspiyaj sa a, gagòt sa a, nou menm, nou menm Ayisyen k ap viv nan Monreyal, nou vini la pou nou denonse sa. Nou vini pou nou denonse, pou nou di ke anba drapo Papa Desalin nan, nou an prezans Tousen Louvèti, donk nou vin la pou nou di ke c'en est assez. E pèp lan bouke, e se yon mouvman ki pa gen lidè ladan li. Dayè pèp lan se lidèchip ki mete pèp la nan sa l ye la. Pèp lan, nou di pèp lan, nou ba l yon repons. Nou di pèp ayisyen, nou solidè avè yo. Nou la, nou menm a Monreyal, nou konn soufrans lan. Chak grenn Ayisyen ki gen lafyèv anba a, kò yo cho, nou menm isit a Monreyal nou gen lafyèv. Donk pwoblèm anba a se pwoblèm nou li ye, dayè se pwoblèm pa nou li ye tou. Donk nou vin la pou nou di nou kanpe e nou ap mande pou kote kòb lajan Petro Caribe a ye. Donk laprès kanadyèn gentan debake, genyen Radyo Kanada, gen TVA ki la, genyen lapolis ki gentan jisteman mobilize pou kapab jisteman sekirize mach pasifik sa ke nou menm Ayisyen nan Monreyal n ap òganize pou nou mande kote lajan Petro Caribe a. Nou menm nou patisipe nan mach la jodi a pou n di ke 3,8 milya dola ameriken li ta kapab itilize pou l kapab reponn a yon seri de bezwen sosyo de baz. Kesyonman tout moun ap poze jodi a, kot kòb lajan Petro Caribe a, li konsène tout Ayisyen alawonnbadè, kèlkeswa kote ou twouve w sou bout tè nan lemond lan. Poukisa nou di sa? Paske moun ki nan dyaspora a ann Ayiti, k ap voye lajan ann Ayiti, yo menm, yo gen yon gwo kontribisyon yo bay ekonomi peyi. Donk, kòman w ta ka imajine w 3,8 milya de dola li depanse, epi w pa wè ankenn chanjman ki fèt Bezwen sosyo de baz yo, moun toujou gen difikilte pou jwi yo. Donk, kesyon kòripsyon an, li gon konsekans nefas sou jwisans dwa ekonomik, sosyo kiltirèl. Mouvman sa a, jan kanmarad la sot di l, li s on mouvman k pa gen lidè. Donk, ann Ayiti, pa gen kenn lidè, nan Monreyal, li pa gen kenn lidè. S on mouvman sitwayen, s on mouvman kote lajan an ye a pou yo al chèche l, pou yo kale l. Gon moun ki di, yo mèt ban nou l, ban nou manman lajan, yo mèt kenbe enterè a. Nou pa ka bay Ayiti, se sèl fason m ka bay kontribisyon mwen, se patisipe nan mach isi a. Paske pou mwen, se pa sèlman yon krim ekonomik, men se yon krim kont limanite, paske li responsab plizyè milye moun ki mouri, lefètke pa gen sèvis, Leta pa bay sèvis. Tout sèvis yo deteryore, inondasyon, lopital ki pa genyen, timoun k ap mouri. Donk, si te genyen lajan sa te pratike, te sèvi pou itilite pèp la, t ap gen mwens moun pou mouri. Gen dè milye timoun, dè milye fanm ak gason ki mouri. Donk, pou mwen, se yon krim kont limanite. Nou pa gen lajan pou n peye. Sa m di w manifestasyon fini monchè. Siveye tèt ou, siveye tèt ou. Petro! M panse ke gen sifizaman de moun ki fè l pou ke gen yon rezon ki valab a ak lan. Donk, si gen yon pwoblèm de transparansi, fo, wè, fo nou ouvè liv lan pou nou bay ki sa ki fèt, ki jan l te fèt, ki sa ki gen pou l fèt, tout bagay sa yo. Donk, m panse ke si gen otan de moun k ap manifeste sou sijè sa, se ke gen yon travay pou ki fèt sou sijè sa. M pa konn sijè an sifizaman byen, m pa konn konbyen kòb ki te bay, m pa konn konbyen kòb ki depanse, m pa konn konbyen kòb ki la toujou ki poko depanse pou ke m vrèman pale de sa. Men, m ap toujou apiye m ap toujou apiye le fèt ke nou bezwen transparans. Sa se yon bagay ki klè e nèt. Si yo pa kab wè ki kote kòb lan pase, se ke gen yon pwoblèm. Li sipoze gen tras kòb. Kòb se yon bagay ki trè fasil de nos jours. Avèk sistèm entènèt, avèk sistèm, w ap wè kisa ki fèt, kijan l fèt, kiyès ki fè l, kote l ale. Donk, m panse ke nou bezwen bagay sa, paske si se sa ki bloke anpil, anpil pwoblèm nan peyi a, donk se youn nan pwoblèm pou nou debloke. Nou menm lapolis tire sou nou la, sa vle di yo pran kan vòlè yo. Nou menm nou pa vòlè, n ap mande jistis e n ap batay jiskobou. Li poko manje, mare vòlè, mare vòlè. Mare vòlè yo nan palman, nan egzekitif, nan jidisyè, tout se vòlè. Yo sot tire sou pitit pèp lan devan ministè de la jistis. Nou ka konprann sa k ap jwe. Se jwèt lajan petwo karibe an k mare nan pye nèg yo. Men n ap mare yo kanmenm. Nou di yo sa, 2018 lan se fini. Tout vòlè kaba. Yo pran nan zen, yo pran nan zen nan zafè petwo sa, yo pran nan zen. Kisa Jovenel te ye pou l pa remèt kòb petwo a? Kisa Jovenel te ye pou l pa remèt kòb petwo a? Kisa Jovenel te ye pou l pa remèt kòb petwo a? Lè yo wè pèp la, kè yo sote. Lè yo wè pèp la, kè yo sote. Lè yo wè pèp la, kè yo sote. Kisa Lamothe te ye pou l pa remèt kòb petwo a? Yo mèt tire nou tout, pwosè Petro Caribe ap fèt, e Laurent Lamothe et consorts pral nan prizon. E nou klè sou sa, e n ap kontinye mennen batay la jiskobou, paske fòk Laurent Lamothe, fòk Stéphanie Volny Baudouin, fòk yo ale nan prizon, paske gen 3.8 milya de dola nèg yo gaspiye, timoun pa ka al lekòl, pa gen lopital, pa gen sant de sante. Jodi a, Laurent Lamothe et consorts itilize moun nan ministè lajistis pou tire sou nou, nou di adelante, nou prale jiskobou, fòk moun sa yo al nan prizon pou kòb yo manje a. Stad yo, 25 stad ki fèt, se Petro Caribe ki fè l. Nèg yo ranse. Pi fò atis ki pale sou dosye a, yo tout di w yo pa konnen sa k Petro Caribe. Pou yo antre nan challenge lan, fò yo ta poze kesyon. Men yo poze de kesyon trè teknik, hein, tankou, èske se kòb li te ye, kilè l te bay, sou ki gouvènman, ki rezolisyon k pran, nan ki pwojè l envesti. Pa gen youn ki poze kesyon stipid tankou moun sa ki te poze kesyon sou entènèt la ki di, e sa k Petro Caribe a? M panse se t on kòb petwòl ki depanse nan lotèl Karibe wi. Antouka, an atandan ke m fon petwo edikasyon pou tout moun ki pa konprann yo, atis yo ann fon deal. Kòm se nou pa konnen se chante n konn chante, kontinye chante. Kite Kalib pale pou nou. Ok. Gon anti mouvman oubyen on kont mouvman y ap eseye bay jarèt ki chita sou yon pwopagann amalgame, mal atifise pou yo di se pa sèl kòb sa ki pwoblèm peyi a, pouki n pa mande kòb koperativ, CIRH, etc. Ban m esplike nou, men sa k pase. Nou chita, nou grangou, en, n ap gade nèg yo k ap manje, k ap bwè, k ap fimen e k ap trip sou nou. Epi yon bon jou n leve n di, se twòp atò ban nou manje! Kounye a la zòt soti kote l soti di, o non, si w mande manje, fò w mande bwè tou, o o. Si w mande bwè, fò w mande fimen tou. Sa e pou distrè nou. Lè yo fè l konsa, atake yo avèk zam dyalektik. Batay sa a pa piti! M pa t janm kwè nan fòs pawòl jan m wè sa ou di e rive w menm jan yo ban m kòm entèlektyèl yon ou di e rive w. Antretan, m felisite 2 sitwayen konsekan ki t al ranmase misye nan radyo a avèk de juste mo pou yo te felisite l. Anfèt, se felisite yo felisite l, byen ke nèg yo manke itilize sinonim. Menm jan tou m bat bravo lakontantman pou pèp la nan Kou Siperyè dè Kont ki te kanpe. Nou pa vle woulibè! Nou pa vle woulibè! Sa te bon wi, sa w wè. Gen anpil moun sou entènèt la ki di Kalib depi w wè w ap fè sa la, se paske w pral kandida. Fòk nou retire sa nan tèt nou e se sa n pa vle. On seri de moun, pou yo itil peyi a, fòk peyi a ba yo yon bagay. E sa k fè yo rete kwè se finanse yo finanse nou an wi. Politisyen yo, yo rete kwè pou yo itil peyi a, fòk yo nan pouvwa, sidonk fòk yo ka tete. Ou ka itil peyi w san w pa bezwen okipe okenn fonksyon politik. Nan ribrik sa ou dwe konnen, batay pou n konn kote kòb Petro Caribe a pase se batay tout Ayisyen. Petro Caribe Challenge se angajman tout sitwayen. Si ou ta nan klas mwayèn eze, Ou gon bèl ti djòb, w ap byen touche, ou gon bèl ti machin, w ap byen manje, ou ka vwayaje, ou di tèt ou w ap byen pase, bagay sa pa twò konsène w paske w ka. Ban m di w ke w fèk fè on erè lamitye. Paske si kòb Petwo Karibe a te byen envesti oubyen depanse, lè w sot pran ti kòb ou a labank pou w al trip, ou pa t ap bezwen nan veye anwo, veye anba, paske t ap gen plis sekirite, polisye t ap pi byen touche, tout moun t ap gen boulo, e ou t ap ka fè sa w renmen fè pi byen an. Leswa lè w al nan ti pwogram ou, ou pa t ap pè, paske pa t ap gen on ti blòdè nan kwen an ki pral vin rive sou w, paske li l pa gen anyen nan men l. E si menm jan avè m, ou ta nan dyaspora a, epi w ta di, A, sa k ap pase anba a pa konsène m, paske mwen m gentan an sekirite nan yon lòt ti peyi, ban m di w ke w fè yon erè tou. Paske, lè w desann Ayiti pou w al trip, ou bezwen Ayiti ki pwòp, pa vre? Ou bezwen Ayiti, si w ta fè yon aksidan machin, ou bezwen gentan jwenn lopital pou w ale, pou w pa gentan mouri, oubyen si w pa gentan rive isit, kote w soti a. Ou bezwen Ayiti tou ki gen plis sekirite. Men pa bliye, yo t al dèyè fè w peye yon taks pou yo te ka ranplase yon kòb Petro Caribe ki te deja depanse. Kidonk, plan an pou yo fè w peye a, li la. Si w ta panse sa pa konsène w, erè w fè. Nou egzije ke limyè fèt sou kòb Petro Caribe a. Fòk nou fini nan peyi sa a ak koripsyon, enpinite. Fòk gen jistis sosyal. Se sèl peyi sou latè pou yon vòlò fin vòlò w epi l ap gade w nan je pou l di w sa w ap fè ak sa. Nou tout bouke! Yo ka gen kòb, yo ka gen zam, men nou pi plis! Rache bandwòl nan lari, rache pankat nou te mete, anyen sa pa ye! Ou pa ka efase sou rezo sosyo yo. Se sa k fè tout Ayisyen tout kote sipoze mobilize. Mande kote kòb Petwo Karibe a pase! Li poko fin depanse! Trè bon. Ban m di nou yon bagay byen. Ou wè kesyon dosye Petro Caribe a? Ebyen, nou menm nou fè travay pa nou deja. Se yon senatè ki t ap fè kontwòl. Jodi a pèp la pran l. Jèn yo pran l. Sèl bagay m ap di, si Leta pa fè pwosè a, ebyen ou ka rive yon kote, moun yo bay jistis, moun yo bay tèt yo jistis yo menm. Li enpòtan, mwen menm sa m ap swiv, ke Leta mennen pwosè a devan lajistis pou moun yo wè ke pa gen pèdi tan. Jodi a pa gen wout pa bak, pa gen wout pa bwa. Leta pa ka, dayè Leta te fè anpil dilatwa ki mennen jodi a aske moun yo pran responsablite yo. Mwen menm, samdi a senbolikman m remèt dosye sa a bay jèn yo e m panse dosye a nan men yo, nan men popilasyon an. Si Leta, alò egzekitif la ase entelijan, mwen panse ke fò yo egzekite sa yo di a, ke yo pral mennen pwosè sa a devan lajistis. E lè sa a mwen panse ke l ap trè entelijan. Men si yo pa fè l, mwen panse ke lè sa a ou pral mete popilasyon an kote l ap chèche jistis li menm. E m ap di, jisteman an fini pou reponn a kesyon sa a, m tande gen moun k ap retire bandwòl kesyon de kote kòb Petro Caribe, m pa kwè se majistra k ap retire l. Paske jodi a, lè y ap konbat koripsyon, on nèg pa bezwen peye pou bandwòl. Bandwòl nan lari tout kote, paske fò yo jwenn kòb Petro Caribe. E m panse ke si Leta ap fè yo, oubyen moun nan Leta ap retire bandwòl, y ap fè bagay la akselere pi vit. Donk kite bandwòl yo, bay jistis, se pa bandwòl yo ki pwoblèm nan.